Guys, kouman nou ye? Kouman nou ye? E nou konnen depi nou wè figi sa, nou konn kiyès li ye, se enjenyè Rodolphe ki nan kay la. Baw! E nou gen ti pwodui sa nou pote pou ou, ou menm ki ta renmen kase vant ou, ou menm ki ta renmen gen six pack. Bon, gen six pack ladan, nou pral di m, m konnen nou pral di m, e kot six pack pa m nan? M ap travay sou li. Se pou sa m achte sa, m ap travay sou li, m poko gen six pack la, men m garanti nou, nan 3 mwa, depi m ap travay di, m pa kanpe, nan 3 mwa, lè m tounen, n ap wè six pack la. Sa, wè, kounye a se yon sèl pack li ye, yon sèl pack li ye, yon sèl pack li ye. Men kijan l travay, guys. Yeah, yo tou voye li avèk sa. Yo tou voye l avèk sa pou nou kapab mete jenou nou. Ban m li, ban m li deskripsyon pou nou. Pou nou ka wè, wè. Abdominal wheel with pad, two wheels. Ok guys, sa m fèk dekachte li la maten la. Epi m di ban m fè ti videyo sa pou nou. Men sa m pa renmen avè nou, n ap gad videyo yo, nou p ap klike sou link lan pou nou pran pa nou an. Hein? Lè nou pran yonn, nou ede m. Se konsa nou ka sipòte m, nou pa ka ban m lajan. Men si n achte youn, chak pwodui m mete, n achte yon grenn, n achte de grenn, m pa konnen. Epi n ap, nou sipòte m. Wè mwen menm, lakay mwen m ap fè gym mwen. Wè gym mwen? Lakay mwen m pral fè l, m pa nan al nan peye, wè, chak lè m achte yon grenn bagay, wè. Chak m ap achte yo grenn pa grenn, wè. M ap achte yo grenn pa youn, wè. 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 E pa sa m te vin montre nou, men m ap tou montre nou, wè. M ap achte yo grenn pa youn. Epi nan konsa n ap wè. M fè gym mwen lakay mwen. M pa nan al nan gym moun ankò. Epi, ou konprann? Ou menm ki gen ti mwayen, chak lè w achte yon grenn bagay, ou pa bezwen achte tout yon sèl kou. Ou achte yo youn pa youn. Epi, yon lè w vin gen gym ou lakay ou, ou pa bezwen al nan klèb bagay, ou tou gen fè klèb ou nan chanm ou, lakay ou, m pa konnen nan salon ou. Mwen menm nan chanm mwen. M gen pa m nan la, ou konprann? Ok guys, men ki jan ta. Nou mete ajenou konsa. Nou kapab mete ajenou tou. Ou konprann? Nou mete ajenou. Epi, nou pouse l devan konsa, wè. Easy. Easy, easy. Fasil timoun. Wè. Ou pa bezwen fè l chak jou. Ou ka fè l on jou wi, on jou non. Ou konprann? Fè yon 30 minit ap travay. Epi, w ap jwenn rezilta nan 2, 3 mwa. W ap wè rezilta. Wè guys. Ok, nou mete ajenou. Si nou vle nou ka pa mete ajenou, gen moun ki pa mete ajenou. Ou just fè l konsa. Wè, kanpe konsa. Men li pi di. Men mwen pa ka fè l. Li pi di guys. Mete ajenou pito. Li pi di. Wè, men mwen m pa ka fè l konsa. Alò, m pa travay sou sa. Men wè guys, fasil kòm dlo a bwè. Guys, klike nan lyen an, pran pa nou an. Lè m voye, lè m ban nou ti videyo sa yo, klike nan lyen an pou yon grenn. Li pa chè. Li pa chè guys. Klike nan lyen an, n ap wè kantite kòb li koute a guys. Li pa chè, ok guys. Se te Enjenyè Rodolphe. A la prochèn pou yon lòt pwodui. Baww!